Si w pa vle pou enfekte, lave men w tout kote. And I come back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check. Tout moun, kòman nou ye? Nou deja konn non deja, se Nelly. Jodi a nou tounen back ak yon nouvo videyo pou nou, ki se yon ribrik, nou pral pale de lanmou a distans. Baby Love pral pale de bon kote a ki se pozitif, mwen m pral pale de move kote a ki se negatif. Ann swiv ansanm avè m. Mezanmi, jan m t ap di nou an, e m t ap vin avèk kote ki bon nan lanmou a distans lan. Epi Nelly gen pou l vin avèk kote ki pa bon an, ki se kote negatif la. E m toujou tande y ap di yon bagay, yon pwovèb ki di, loin des yeux, loin du cœur. Epi gen yon lòt ki konn ap di toujou, yo di lanmou pa janbe dlo. Nòmalman, mwen menm se bon kote a m ap pale mwen menm. Èske gen bon kote nan lanmou a distans? Wi, m ka di gen bon kote. Pa egzanp, si ou nan yon koup, de moun sa yo, yo gen, m te ka di yon desten, oubyen yo gen yon rèv, ou wè sa m di w la, yo renmen, renmen tout bon vre a. M te ka di, e pa pou di se mwen, e paske m kretyen non, m pral di sa m ap di a. M ka di depi w nan lanmou, pou lanmou sa ka dire, pou l ka santre, premyèman fòk ou mete Bondye ladan l. Ou wè sa m di w la? Kòm se bon kote m ap pale la. Daprè mwen menm, depi koup la, yo chwazi pou yo fè yon bagay ki bon, yo gen, m te ka di yon rèv, m panse lanmou a distans lan, li pa yon pwoblèm pou yo. E kisa m ka di ankò? Pa egzanp, lè w nan lanmou a distans lan, ou dwe pale a moun sa chak jou lè w leve, menm ke se pa lè w leve, pa egzanp, gen moun yo al travay bonè, yo gen dwa pa gen tan pou yo ekri mennaj yo oubyen mari yo. Nan lanmou a distans lan, m klase l nan mennaj e m klase l nan mari avèk madanm tou. Imajine w moun sa ta gen yon 2 timoun oubyen yon 3 timoun, nòmalman fòk li gen bon kote a. Imajine w mari l pa la, se li menm ki nan kay la avèk timoun yo, èske li ka al pran yon lòt nèg pou l vin antre avèk sou timoun yo? La a, si l fè sa, se kote negatif la. Moun sa, li dwe toujou ap pale a mari l sou kisa? Sou rankont, kilè pou n rankontre, kilè pou nou ansanm, tou sa. Se pawòl sa yo pou dwe ap pale. Pa egzanp, ou pa dwe fokis sou, m te ka di, èske moun nan lakay li, èske moun nan pa lakay li, a kiyès w ap pale la, a kiyès ou p ap pale la, ki jan de zanmi ou fè. Sa nou toujou ou dwe len ap bay lòt konsèy. Cheri ou konnen m a distans, se fi w ye, ou pa dwe mele avèk gason. Pase m konnen la femme fèb. Ou wè sa m di w la? Konsa tou gason gen kote fèb pa l tou. Men m ka di fi a li menm li pi fèb toujou. Ou len dwe ap bay lòt konsèy. Cheri ou konnen nou a distans, men sa pou fè, men sa pou pa fè. Ou pa dwe tankou pou ap rele moun nan, premye pawòl pou di l, se yon diskisyon pou ap di l, kote w te ye la, dat m ap rele w, moun nan ka pa la, imajine w moun nan ka sòti, fi a ka al nan mache, gason an tou li menm li ka al travay. Lè travay li a ou te konnen l t ap lage a 5 è, li ka pa lage a 5 è pase gen lage a 5 è pase gen travay ou konn met lè a wi. Lè a l ap bon pou koup la pase se yon kòb anplis l ap fè, l ap rantre. Nou konprann? E m te ka di an gwo, an gwo, lanmou a distans lan, m pa konseye yon moun pou li pou li fè l. Men sa ka rive, sa te nan plan koup la, sa fèt, men m p ap dekouraje yon moun k ap viv lanmou a distans, paske lanmou a distans, li gen kote bon ladan l. Depi nou toulède nou gen yon rèv, nou gen yon desten pa nou, nou ret soude, m ret kwè avèk Jezi tout bagay ap bon, tout bagay ap mache byen pou jiskaske nou rankontre. Si nou pat, si nou te mennaj, nou pral marye pou nou fòme yon fwaye. Si nou te gentan marye deja, nou pral kontinye vi nou. Se sa m te ka di de bon kote lanmou a distans. Mèsi, staff Vizyonè. Bon, yeah, mwen menm mwen pral pale de dezavantaj lanmou a distans lan gen. Se ke ou toujou ap met tèt ou an dout, èske mwen renmen moun sa vrèman? Paske gen relasyon a distans, mwen menm m panse ke li pi mye lè w te konn moun nan, epi moun nan li menm li vwayaje. Ou te fè moun sa konfyans anvan, m wè l pi mye. Tankou gen relasyon. Nòmalman fòk ou di moun nan tou, lanmou a distans n ap pale a, nou p ap pale de yon lanmou a distans ou jis rankontre sou rezo sosyo. N ap pale de lanmou a distans nou te renmen fas a fas, epi tou nou youn nan nou, nou vin kite peyi nou t ap viv la. Egzakteman. E ya, ou toujou ap poze tèt ou kesyon, èske moun sa li renmen m? Èske moun sa li vle fè vi m ansanm avè m? Ya, pou dezyèm etap lan, ou pa jwenn moun sa lè w tris, lè w bezwen pase dè moman, tankou, ann pran egzanp tankou pou fèt Sen Valanten, fèt Nwèl, ou toujou pou kò w, gen pafwa ou ka menm di ou selibatè, paske moun sa li pa konble w vrèman. Paske chak tanzantan se nan telefòn w ap kominike avèk moun nan, li pa vrèman konble vid ou bezwen an. Ya. E pou twazyèm etap lan, se lè ou yon kote pou jwenn moun ki an koup, k ap pase dè moman pou menm ou pou kò w, ou byen tris, ou konprann? Sa li pa yon. Sa yon kote negatif. Yeah, li pa nan avantaj moun nan ki, tankou ki k ap viv moman sa yo, tankou si w gen anpil zanmi ki an koup, epi ou menm lè yo di w sa ann sòti, epi ou menm ou pa jwenn moun pou pale, ou pou kò w, w ap gad zanmi w k ap bo, ou menm ou pa ka bo. A vle di sa li pa nan avantaj. Lanmou a distans lan. Lanmou a distans lan. Sa e kote ki pa bon nan lanmou a distans lan. Ou pase tout moman fèt pou kò w. Ou pa janm pase yon bon moman kè kontan vrèman paske gen pafwa ou ka ere epi moun nan menm ou pa konn kijan li ye li menm. Nòmalman ou manke yon bagay, fanm ou nan pye w se vre men ou nan ou menm ou manke yon bagay. Ou manke yon bagay. Yeah, konsèy m ta bay pou moun k ap viv lanmou a distans, fòk nou fè moun nan konfyans anpil epi pou kwè nan lanmou sa ke yon jou w ap rankontre moun sa. Paske moman pa la pou tout tan. A vrè di, jodi a w ka ap soufri, demen si Dye vle ou wè pou moun sa ou t ap soufri, epi ou vin ere ansanm avè l, ou fè pitit, etc. M pa konnen si Wendy li menm li gen yon konsèy pou moun k ap viv a distans lan. Ebyen nòmalman e lè m t ap pale de kote ki bon an, m te gentan bay moun yo konsèy. E se menm lanmou. M panse avèk Bondye tout bagay ap gen pou yon lè pou nou pa a distans ankò. Yeah, menm jan gon pwovèb ki di, le temps perdu ne se rattrape jamais. A vre di fòk ou met cho ke w konn moun nan byen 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 pou ou menm si w fè 5 ans ak distans lan pou pa regrèt demen. Nou remèsye tout moun ki te pran le swen pou te asiste videyo sa jiska la fen e mwen ret kwè ke tan ou te asepte gade videyo sa se pa yon tan pèdi e staff Vizyonè ap panse pou nou. Nou pap bliye remèsye e kameramann nou ki se Ricky J ki te la pou te ba nou bèl imaj sa. Yeah konsa map di nou mèsi ak nou tout la ki pral edem, ki pral pataje videyo sa paske nou pote yon bèl mesaj pou nou ki se lanmou a distans e deja m konte sou nou pou nou patajel, pou nou like li, pou nou abòne. Ok pa gad videyo a epi ti anba a ki tou wouj lan li. Kite yon kòmantè. Yeah li enpòtan e konsa nap di se te Staff Staff Vizyonè. broads in Atlanta. Just to throw in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.